Sa k ap fèt YouTube? Welcome back sou channel lan pou yon nouvo videyo. Manman! Ou te di mwen pa t ka fè li. Gad jan m fè li. Nan videyo jodi an, m pral montre nou kijan m fè zong mwen konsa, ansanm avèk Miss Darline Nails Kit. So, pou m byen di nou, mwen genyen sèlman 4 ladan ki available sou website la. Sèlman 4 ladan. E m gentan gen yon moun ki di m konsa kite youn pou li. So, pye kout pran devan. Men zong nan, men zong mwen. M pral montre nou kijan mwen fè zong mwen konsa itilize Miss Darline Kit. So, avan tou, m ap prezante nou kisa ki gen nan Miss Darline Kit lan. Mwen mete tout ansanm pou nou, pou moun ki t ap mande m ki kote mwen achte bagay pou m fè zong mwen yo. So, m te pran desizyon pou mwen kapab vini ansanm avèk Miss Darline Nail Kit pou moun ki fèk kòmanse. So, pou beginners, ok? Ban m prezante li, ban m prezante nou li, and then n ap antre anndan videyo. Kit Miss Darline, sa se kit Miss Darline pou fè zong ou. So, nan sa w ap jwenn clear acrylic. Sa se clear acrylic ki ladan ni. Mwen pral montre nou konbyen li peze. So, lè w mete sa la, li prèske vin yon 3 ounces. Sa w ap ka fè zong ou ansanm avèk li plizyè fwa. Se clear acrylic ki ladan, and then li plen jiska nan tèt li. Lè n ap ouvè l, fè atansyon, ok? And dezyèm sa w ap jwenn anndan, se Miss Darline Monomer. Sa se dlo acrylic lan. Nou ka wè li peze 3.6 ounces, ok? And then w ap jwenn yon pink acrylic. Sa se yon pink builder acrylic ki ladan ni tou. So, sa peze apeprè 0.7 ounces, ok? And then, mwen mete yon bwòs, yon pè a bwòs anndan l pou nou. Li gen sa ladan, sa se professional nail brush. Li gen sa ladan ni pou kapab fè fòm zong nan. Epi li gen ti piti an ladan ni pou kapab fè design nan zong. Epi w ap jwenn ladan ni 2 lim. 2 lim pou limen zong ou. Apre sa, w ap jwenn ladan ni fo zong. Sa gen 100 fo zong ladan. 100 fo zong ladan pou kapab fè zong ou ankò e ankò e ankò. And then w ap jwenn ti bagay sa ladan. W ap jwenn ti bagay sa ladan ni pou kapab mete ak dlo akrilik lan. Epi pou kapab itilize bwòs lan pou kapab aplike akrilik lan sou zong ou. Epi w ap jwenn glue sa ladan. Sa se yon bon glue, se D&D Nail Glue. Se yon bon glue li ye. Mwen mete li ladan pou nou nan kit lan. Epi w ap jwenn ladan ni sa. Si se yon buff, m pa vrèman konnen ki jan yo rele l an kreyòl, but lè ou fin itilize lim nan, lè ou fin bay, ou fin itilize lim nan, epi ou itilize sa pou li kapab fè zong ou swa. And then, n ap jwenn ladan ni ti klere sa yo ki se 0.2 ounces. Rhinestones yo ye. So, sa gen apeprè, m byen kwè, 50 ladan. So, w ap jwenn tout ansanm. Sa yo se Swarovski yo ye. Ou ka wè kòmsi jan yo shiny. These are Swarovski. W ap jwenn yo ladan pou kapab fè zong, ok? De premye moun ki achte nan men m yo, m ap mete yon Miss Darline lip gloss nan kit lan pou ou. So, se yon total 50 dola pou tout kit sa ansanm. W ap chita lakay ou, w ap fè zong, w ap fè zong ou plizyè de sè peti fwa. So, kounye a la, ann antre nan videyo an pou nou wè kijan ke mwen itilize kit lan, Miss Darline kit lan. So, men ni timoun, mwen pote bon ti bagay pou nou, mwen pote bagay pou nou pou fè nou save lajan. Ou kapab itilize sa plizyè fwa pou fè zong. Ou ka itilize akrilik sa nenpòt 3 fwa, ou ka itilize sa up to nenpòt 10 fwa, and then dlo akrilik lan. So, ou gen tout sa ou gen bezwen, ou gen zong, ou gen lim, ou gen bwòs, ou gen tout sa ou gen bezwen. Si nou vle, nou kapab konpare pri yo. But, nou gen tout sa nou gen bezwen la pou nou chita lakay nou, pou nou fè zong nou pou kont nou. Sèl sa nou vrèman manke, se sèlman Cutex. So, ou kapab aplike Cutex sa nan dwèt nou. Instead pou nou ale nan yon nail salon, pou nou depanse 40, 50 dola pou zong nou ki p ap. rete pou anpil tan. So, mwen ba nou kit sa ki la pou sèlman 50 dola, epi w ap kapab fè zong ou plizyè fwa, l ap kapab save ou apeprè 2 a 300 dola. Alright, ale sou www.missdarlineboutique.com and then n ap kapab jwenn kit lan. Mwen pa gen anpil ladan, mwen sèlman gen 4 ladan. Mwen gen 4 ladan pou kounya la. Pye kout pran devan, pye kout pran devan, ok? So kounya, ann antre nan videyo a pou nou wè kijan ke mwen itilize li nan zong mwen. Ok, jodi a nou prale fè zong nou on fwa ankò. So, pa bliye, avan mwen kòmanse fè zong, m toujou di ke sa ou gen pou fè, se pou, right there. Sa ou toujou gen pou fè avan, se pou pouse cuticle ou yo. So, ou fin pouse cuticle ou yo. Pouse cuticle ou yo, pa koupe yo, paske se po nou yo ye. Epi tou ou make sure ke ou clean zong pa ou. Ou toujou make sure ke nou clean zong pa nou, bay zong pa nou fòm, ok? Pou li kapab pa parèt lèd anba zong nan. Paske sa pral depann de ki zong w ap mete. Si se zong transparan, li pi fasil. Zong transparan li bon anpil paske anpil, ou ka fè nenpòt design nan ladan ni san pwoblèm. So, de nos jours, moun plis itilize zong ki transparan yo, paske li trè, trè fasil pou fè nenpòt design ou vle ladan nan, ok? So, ou fin pouse cuticle ou yo, ou bay zong ou fòm, and then, ou retire premye ti po swa, and then, ou retire premye ti po swa ki sou do zong ou as usual. Ou retire ti po swa sa yo ki la. Ok, lè ou fin fè sa, sa ou fè next, ou jis aplike zong yo nan dwèt ou, sou do zong ou, ok? Itilize Crazy Glue sa, Crazy Glue sa li nan kit Miss Darlene nan. Itilize yon sizo pou kapab koupe tèt li, ok? Pou kapab koupe tèt li, paske tèt lan on ti jan soude. So, ann wè ki zong ki bon pou mwen. Sa prale nan ti piti an la. Ok, kounya m fin kole tout zong yo nan dwèt mwen. M kole tout zong yo nan dwèt mwen. Make sure ke nou pran mezi zong nou avan nou kole zong yo nan zong nou, ok? Lè nou kole zong ki bon pou zong nou, li pi fasil pou nou just limen zong nou pou nou fini ansanm avèk li. Nan Miss Darling Kit lan, genyen clear zong. Genyen clear zong ki kapab pèmèt ou pou fè nenpòt design ou vle nan zong ou. So, se sa k fè nou pa mete zong ki gen koulè. Nou mete clear zong. So, kounya la, mwen pral limen zong mwen. So, kòm nou fèk kòmanse ap fè zong nou pou kont nou, mwen plis konseye nou limen zong nou ke mwen konseye nou achte machin nan pou nou kapab limen zong. Mwen plis konseye nou pou nou itilize lim pou nou kapab limen zong nou, ok? So, men ni, m fin koupe zong nan nan nivo ke m vle lan. Kwak li konsa, m sispèk yon ti jan twò long pou matmwazèl Lia. But m ap kite li konsa, paske m pa fin renmen zong ki twò kout lan tou, ok? Mwen fin limen zong yo. Nou ka wè tout pousyè yo. Timoun, lè nou ap fè zong nou, itilize yon kach-ne, ok? Ok, Ok, kounye a la nou prale itilize clear acrylic la nan dwèt nou. So, sa se monomer, sa se sa n ap jwenn nan kit lan. And then sa se clear acrylic lan ke nou ap jwenn nan kit lan tou. Ok, mwen mete kamera pi pre pou nou kapab wè pi byen sa m ap fè, ok? M gentan aplike yon premye kouch sou li. So, m pa pran anpil. Sa se pou m just kapab fè l yon ti jan pi plis. Ou konn wè lè ou fè acrylic lan thick, epi li yon ti jan mal pou l kase. So, sa se sa m ap fè la, m ap fè acrylic lan yon ti jan thick. Se yon bagay ki byen fasil, timoun. Ou tape l epi ou kouri l sou dwèt ou, and then that's it. I mean, ou kouri l sou zong ou, pa sou dwèt ou. M pale dwòl. Ok, so just like that. Epi men ni ou fin aplike acrylic sou zong ou, epi ou kite l sèch. Kote ke ou kite l sèch lan, epi ou limen, ok? Ok, kounye a m fin aplike acrylic nan tout dwèt mwen. Make sure lè nou fini sèvi ansanm avèk bagay yo, nou bouche yo, timoun. Nou kapab wè m aplike acrylic lan nan 10 dwèt, nou wè longè zong mwen, epi men sa mwen rete. Se kòmsi m potko menm touche sa menm, ok? And then, men sa mwen rete nan sa. E sesi, sa se nenpòt 3 fwa kantite ki genyen nan Miss Darling kit la. So, se garanti ke ou gen pou fè zong ou plizyè fwa ansanm avèk kit la. Epi, bwòs lan, toujou make sure ke lè nou fin itilize bwòs nou, nou mete yon ti acetone ladan ni, ti acetone nan se pou kapab retire acrylic ki te ladan nan, paske fòk bwòs lan rete swa, fòk bwòs lan rete fen jan ou wè l lan. Bwòs lan rete fen jan ou wè l lan. Pou next time, lè w ap itilize l pou l pa kole. M ap ba nou yon egzanp ansanm avèk youn ki kole. Ou wè jan sa yon ti jan kole? Ou wè li? Ou wè jan yon ti jan kole? Se paske mwen pa t clean li. So, kounye a m pral mete l chita nan acetone pou li kapab sòti ladan. Kounye an, timoun, m pral itilize sa. Sa se yon lim li ye wi, but li fen, li tankou yon buff, ok? Mwen itilize li pou m fè zong nan swa lè mwen fin limen ni. Nou wè kijan li ye? Pou m fè zong nan swa. N ap jwenn sa tou nan kit Miss Darling nan, timoun. M pote yon pakèt piyay pou nou. Kounye a, sa m pral fè, lè m fin fè sa, m pral lave men m pou m retire pousyè yo nan men m. Apre sa, pou m mete cutex nan dwèt la, epi pou m fè ti design mwen vle fè nan zong nan ladan, ok? You guys, m fin bay zong mwen koulè, m fin mete cutex sou zong mwen. So, kounye a la, m prale fè design lan. M fin bay zong mwen koulè, kounye a m pral fè design lan nan zong mwen. Apre sa, pou mwen netwaye zong nan, ok? Alò, m ap fè print nan zong mwen. M te toujou vle fè print nan zong mwen. So, m pa t janm vrèman konnen kijan pou m fè li, but m te gade yon videyo avan yè. M gade yon videyo avan yè kote ke dam nan t ap montre kijan pou fè l peti a peti, epi m di jodi a la ban mwen eseye. So, n ap bay, nou ka ban m avi pa nou anba videyo an. Comment below. Di m kisa nou panse. M ap bat pou m fokis timoun nan sa m ap fè an. Di m kisa nou panse de print mwen an jodi a. Ok, kounye a m fin fè design yo nan zong mwen. M pase top coat sou li talè, talè. M pase top coat sou zong nan, epi m prale aplike ti dyaman sa yo kounya la. M prale aplike ti bagay sa yo la. Mèsi paske ou la, mèsi paske ou toujou sipòte mwen, mèsi paske ou gade videyo m yo. Mèsi a tout moun ki achte sou store lan. Si ou menm ou poko al achte sou store lan, kouri al achte afè paw lan sou store lan, chak moun ap jwenn bagay pa yo. And then, m ap rewè nou ankò pou yon nouvo videyo..